Madan marye. Madan marye. Mesye marye. Mezanmi, ou gentan vini mesye marye? Ah, madan marye, m la, m la. E pa w pa ka rele m fò, sa w genyen? Ou konnen nan travay la, madan marye, yo ban m fè yon pakèt bagay. Se pa ti grangou m pa gen la non, madan marye. Wi, e grangou pou ki te mete w nan eta sa. On grangou k mete w nan eta sa, mesye marye? Ah, m pa bon la menm, m pa bon la menm. Sèlman yon asyèt diri la ki ka delivre m la sèlman la, madan marye. E m tèlman grangou la, depi m pase menm on minit la m pa fè yon bèy ankò la, genlè m ap mouri. Poutan mesye marye pa gen anyen non mesye marye. Bagay la pral grav wi. Kòm i pa gen menm, de toujou ap gate sanm mesye. Kòm i pa fucking gen menm. Bon m kouri m pati m kite kòb pou fè manje la. Lè m di la gen anyen. Ou pa bezwen fè bri anwo tèt an, mi gen. Mi gen. A men fòm jèt sa yo pa fè yo madan marye. Mezanmi. Gen yon koze pou m mesye. Bèl papi, gen manje, gen manje, gen manje. An palan de sa, m t ap, m t ap, m voye yon kouzen m ki te pase wè m lakay la. M vini, m, kounya se ou li t ap tann. Kouzen! Men mesye marye wi. Toujou menm bèy sa ou pa bon. Se menm bèy sa wi menm. Toujou ap vin ak vye fanmi la menm. Kouzen. E sa k gen menm anndan menm misye ap fucking fè bri la konsa menm. Pa vin kòmanse fè bri la non. Wè m poko menm wè je w menm. On lòt gade la m ka fè w kit kit, m ka fè w sote la bro. Ou konn sa m di w la? M wè w gentan ap vin pale, w ap vin sesi sela. Madanm, m pa pale w de mwen, m pa jwe avè w. Jesus! Jesus! Non, fò gen chèz pou chita a, kouzen. Mezanmi, madanm marye. Ou ta di nou granmoun konsa, w ap prezante nou konsa gen la. Wi, wi, kouzen. Non, ou mèt chita. Ou mèt chita? Ou mèt chita. Ah, ok, ok, cool. E ban m di w, se ou menm nan de k ap fè mesye pase mizè a kwè. Non, madanm marye, kilè sa fèt? M pa konn, m pa konn se marye la? Non, talè ban m di w la, ban m di w. Pi bon la sa ke Melissa menn chak jou ap fucking pote m pen pou ou. Epi menn m anndan menn me kon me se konsa w vin fucking pale la ankò menn. Non, m ka, m te gen dwa se. Soti m, soti m, de twa kalòt m foute nan machwè w wi menn. Non, ou pa bezwen bay. Ou frekan anpil wi menn. Sa ti fanmi sa toujou vin fè? Ou pa bezwen bay kou. Hein? Non, pa, non. E ou ta mwen, yo, m pou kòmande la pran nan kan nan. Kote w soti menm se malpwòpte sa w te ranmase menm. M pa konn non. Yo, mare sa se pou misye te pran wi menn. Non, pa men. Ou pa bezwen kou. E, pa, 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 Hey! Chay! Kote ki moun pou swa menm? Kote madanm marye ke m kite ba fanm nan deja menm. Mwen m di w sa wè, jou Hey! Chay! E m pa, m pa, m pa rantre menm. M anndan mouche ap pale w pakèt vye kaka menm. Mwen di bon ak m pa ka fucking di cho mwen se mwen nèg m nan, m ta fout ou de twa kalòt deja, e nèg m nan. Wè jou m lan kò men nou mete patat la, ma ou pa se m Anyen pou m anyen. Ou pa gen pwoblèm chèf la. Mezanmi, men toujou m pa bezwen bay kou. Se ou k ap fucking sitire, se ou k ap sitire. Mesye Mario te di m ou grangou, men pou manje a. Non, non, madanm marye mezanmi. Ou pa wè. Non, non, fò nou poze san pou nou manje mezanmi. La se poko grangou non. M poko grangou madanm marye. Kòman anndan nèg m nan tande yon grangou k ap di w ou pa grangou? Mwen menm ki te di w, ki te di w m grangou chèf la. Gade fè machwè misye menn. Ou odasye anpil wi menn. M te manje yon ti bagay la vre madanm marye. Wi. Men madanm marye konnen m pa twò manje anpil. Kòmsi m pa twò fokis sou manje non. Yo wè ban m di w wè. Kòm se kouzin an m te pase la, m te pase wè, m pap twò rete menm. Aprè sa m t ap ba w yon leson wi. Wi chèf la. Kouzin m ale. Wi kouzin. N ap wè ankò. Epi e ou menm tou kon devan fucking mesye manyòl la konpa ou pa ka fucking pale menm. Non, m konsa, m konsa. Antouka m ale. Pa vin. Ok, ok mon commandant. Wi. Mezanmi madanm marye sa w ap tann toujou ay wi mwen m ap mouri wi. Ay wi madanm marye. Mesye marye, bon m konn ou te di konsa ou te manje.